Hello guys, hello guys, sa k ap fèt? Se toujou yon plezi pou mwen pou vin pataje avèk nou de fonksyonalite nan telefòn nou ke m panse anpil nan nou pa t konnen. E si w se nouvo sou chanèl la, m ap mande w pou abòne a chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo. Donk, nan videyo jodi a, m pral montre nou kòman w ka itilize de aplikasyon an menm tan. Pa egzanp, m ka ap itilize WhatsApp, ou di mwens m ka ap itilize Facebook an menm tan. M ka ap itilize YouTube, epi m ap itilize WhatsApp an menm tan, m ap gade estati, m ap ekri an menm tan. So, ou pral sezi. Si w renmen travay la, kisa w ap atann pou kite yon like ak yon kòmantè, hein? Menm ki gentan abòne a chanèl la, donk kisa m ap fè? M pral itilize Facebook ansanm avèk YouTube. Kisa m ap fè? M prale sou Facebook. La m sòti. Apre sa, kounye a m prale sou YouTube. M ap fè yon ti pasyante. Ok, apre kounye a m sòti sou YouTube. M ap peze sou bouton ki gen kote pou minimize ekran an. Pa egzanp, gen youn se pou retounen. M ap peze sou li. Apre sa, w ap wè kote ki gen de ti kare, w ap peze sou li. Lè m fin peze sou li, lòt aplikasyon m pral itilize a, m ap chwazi l. Pa egzanp, mwen menm se te Facebook avèk YouTube m bezwen. La, ou wè Facebook la gentan monte anba, m chwazi l. M mete men sou li, li chwazi. Donk la, kounye a, m ka ap itilize Facebook alèz. An menm tan, m ka ap gade yon videyo sou YouTube. Wè la, m pase YouTube. E si m vle, m ka gade yon videyo sou YouTube an menm tan. Pandan ke aplikasyon Facebook lan toujou an fonksyon. Aplikasyon toujou an fonksyon. M ka li nenpòt videyo, wè. La m ka li nenpòt videyo. An menm tan videyo a ap play. Jodi a m pote yon nouvo ki trè bèl e ki trè enteresan. Pandan videyo ap play, mwen m ka ap itilize Facebook. Donk, si w te renmen ide a, m ap mande w pou pataje l a tout fanmi w, tout zanmi w. Tchaw, m ale pou yon lòt videyo ankò.